Sanctifie-les par ta vérité, ta parole est la vérité. Frè m ak sè m yo, zanmi m, oditè, oditris, bonjou, se evanjelis Jean Wadner Saint Louis ki antre lakay ou nan moman de priyè sa. Frè m avèk sè m yo, si nou gon tit nou t ap bay priyè a, Tanpèt ki devan w lan, li pa la pou lontan. Frè m avèk sè m yo, m envite w pran Bib ou pou nou kapab louvri l nan Mak 4, vèsè 37 a 40 pou nou wè kisa li di, frè m avèk sè m yo. Il s'éleva un grand tourbillon, et les flots se jetaient dans la barque, au point qu'elle se remplissait déjà. Le verset 38, et lui, il dormait à la poupe sur le coussin, et il se réveilla et lui dit, Maître, ne t'inquiètes-tu pas de ce que nous périssons? S'étant réveillé, il menaçait le vent, il dit à la mer, Silence, tais-toi. Et le vent cessa. Et il y a une grande calme. Le verset 40, puis il dit, Pourquoi avez-vous ainsi peur? Comment n'avez-vous point de foi? Frè m avèk sè m yo, zanmi m, oditè, oditris, kote nou soti nan Mak 4, le vèsè 37 a 40, se pandan Jezi nan bato a, yon gran tanpèt leve. E tanpèt sa, lè l leve, e disip yo te panse ke yo te kapab mete tout dlo deyò ki te antre nan bato a. Men yo bliye si Jezi de Nazarèt te nan bato a, moun ki gen kontwòl tan yo ak sikonstans yo. Frè m avèk sè m yo, yo fè tou sa yo te kapab, yo pa t ka mete dlo a deyò. M ap di w yon bagay, kapab se pa tanpèt sa a ki bare w, men kapab se yon tanpèt nan fanmi w, kapab se yon tanpèt, yon pwoblèm k ap ravaje w, kapab yon tanpèt ou te gen yon moun ou fè konfyans, moun nan vyole konfyans ou. Kapab se yon tanpèt. W ap mande kisa w fè w ap peye. Men m ap envite w fè Bondye konfyans. Depi w fè Bondye konfyans, tanpèt ki devan w lan, li p ap la pou lontan. O frè m avèk sè m yo, zanmi m k ap koute m la, k ap pase moman de priyè sa ansanm avèk nou. E lòske disip yo wè yo pa kapab ankò, yo wè y ap peri. Men yo di, Mèt, Mèt, men n ap peri! Sove nou! E Jezi tannik leve, li leve men l, e van te kanpe alenstan menm Jezi leve men l. Apre l mande a disip yo, Kote fwa nou? Poukisa nou enkyete nou de tanpèt sa a? Men m ap di w yon grenn bagay, tanpèt ki nan lavi w la, pwoblèm ou ye a, nan sitiyasyon w ye a, Jezi bò kote w, adrese w ansanm avèk Jezi. Pa bat pou wè si w ka mete tout ou menm, pou bay tout ou menm, ou panse ke ou kapab mete tèt ou deyò nan yon sitiyasyon. Avèk Jezi, pa gen echèk. Avèk Jezi, pa gen echèk. Frè m avèk sè m yo, ou menm ki gen yon tanpèt devan w, fè Bondye konfyans e Bondye ap retire w nan tanpèt la. O, m renmen chan ki di Quand le vol de la tempête. Byeneme frè e sè, lè tanpèt la parèt devan w, pa fè efò, paske si w fè efò w ap echwe. Paske Jezi ki gen kontwòl tan yo, sikonstans yo, li la avèk ou. Moun ki kapab ede w la, li la ansanm avèk ou. Mete konfyans ou nan Bondye, mete lafwa nan Bondye. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye, pa gen anyen li pa ka fè. Tanpèt ki nan lavi w la, Jezi kapab retire w ladan l, frè m avèk sè m yo. O zanmi m ki gen yon dlo nan zye w k ap koule, m ap di w, m envite w fè Bondye konfyans. Ou menm ki nan yon sitiyasyon ou pa kapab, fè Bondye konfyans, l ap mete w deyò ladan l, paske Bondye pa gen anyen ke l pa ka fè e ou bezwen pou fè l konfyans. Sonje Laza ki te fin mouri, e pandan ke tout moun yo t ap kriye, lè Jezi rive, Laza gen 4 jou mouri nan yon tonm. E si Jezi se pa t Laza l te rele, se pa Laza sèlman k t ap leve, se tout moun ki te nan tonm yo t ap leve. Jezi rele Laza, men se Laza ki te sòti. Frè m, zanmi m yo, oditè, oditris ki konekte ansanm avèk nou, k ap gade nou la, wè kèlkeswa nan tanpèt ou ye, Jezi kapab mete w deyò. Nou pral priye, m pa konnen ki maladi k ap vin ansanm avèk ou. E chan 527 la di, quand le vol de la tempête vient assombrir ton ciel bleu, au lieu de baisser la tête, comptez les bienfaits de Dieu. Ou pa ta renmen konte byenfè Bondye yo? Frè m avèk sè m yo, zanmi m k ap koute m, tanpèt ki nan lavi w la, li pa la pou lontan. Nou pral priye. Etènèl nòtre Dye, bon Papa nou ki abite w nan syèl la, nou apwoche devan twòn ou pou nou mande w padon pou fot nou, inikite nou yo, pou sa nou fè ki pa bon devan zye w. Nou konnen w abitye kalme tanpèt, gwo van yo, siklòn yo. Men nou apwoche devan twòn ou pou nou mande w, gen yon pitit ou la k nan yon sitiyasyon, se ou sèl ki kapab mete l deyò. Gen yon pitit ou la k pa kapab ankò, se ou sèl ki kapab mete l deyò. Gen yon pitit ou la k ap kriye, ki pa gen a ki rele, a ki reponn. Anwo bloke, anba bloke, l pa konn kisa pou l fè. De pye l nan yon sèl soulye. Men nou konnen w kapab retire l nan sikonstans sa ye a. Gen pitit ou ki abandone, e gen pitit ou ki lopital la, ki nan oksijèn nan, ki nan sewòm. Gen pitit ou se sou yon chèz lawoulèt li ye, gen pitit ou se sou beki li ye, gen pitit ou k ap soufri amèman lakay yo, yo pa kapab. E konsa gen pitit ou k ap antre nan sal operasyon, si se pa ou menm ki di yon mo, o, l p ap sòti vivan. Etènèl nòtre Dye, ou bay lavi deja. Se ou souple le souffle de vie nan nou. Di yon mo pou chak pitit ou yo la, sa ki malad yo, sa ki ap soufri yo, sa k pa kapab, sa k ap kriye yo, sa k nan sitiyasyon e ki gon doulè amèman. Di yon mo, pale, aji. O Etènèl nòtre Dye, nou konnen w konn pale, ou fè operasyon san kouto, ou geri san medikaman. Yon rega sou chak fanmi yo, yon rega sou chak moun ki malad, yon rega sou chak moun ki gen yon sitiyasyon yo pa kapab ankò. Pale pou nou, aji pou nou, nou konte sou ou. Fè nou gras si nou oze priye w. Se pa paske nou bon ni nou diy, men se nan non Jezi ki viv ki demè o syèk dè syèk la. Amèn, amèn. Se te evanjelis Jean Wadner Saint Louis ki te avèk nou nan moman de priyè sa. Ke Bondye akonpanye nou, ke l avèk nou. Rete konekte ansanm avèk nou. Lè w jwenn priyè a, pa kenbe l pou kont ou. Pataje l avèk yon lòt. Piga w bliye toujou abòne avèk paj sa, a chak fwa nou lage yon videyo pou w kapab jwenn li. Ke Bondye beni nou.